sa k pase mwen, jan m santi m ye la papa, m grangou menm. Bagay leve chita tout jounen pa nan anyen sa papa, mwen m pa nan bagay sa non mesye. Yo, ou panse pase m menm. Depi maten menm m leve m pa pran non menm, sot chita la bay menm. Sa w panse menm? Mwen m pral brase baz, m pa pral vòlè men baz, m ap met taktik pou m brase bòs. Sa fò n fè l travay mesye. M se menm toutan chita men n pa pral vòlè, n pa pral pran ti bagay moun men, men sa n ap fè l travay pou n viv. Bon, m di w mesye, imajine w, mwen fin al lekòl, ou fin al lekòl, ou fin al lekòl, nou 3 frè mesye nou rete la, nou pa gen anyen n ap fè menm. Imajine w, nou vin al lekòl, nou pa ka al nan inivèsite, nou pa ka manje, nou pa gen moun k ap ede nou menm. An di w, gen anpil moun ki pi mal pase nou menm, yo viv wi menn, sa w panse menn, nou pral lakay nou, nou abiye nou nou fason menn. N ap met may baz. Depi kèlkeswa moun. N ap met taktik pou n brase bòs. Sa fò n fè l travay mesye. Nou pral met rad sou nou, n ap met vès bagay, n ap met rad an moun de byen baz. Epi nenpòt moun k ap pase, n ap pran pòz nou ka fè moun vwayaje menn, nou ka fè moun pati, nou kapab ranje telefòn, fè tout, menm telefòn n ap di n fè. Sa vle di yon sòt de blofè. Alèz monchè, n ap brase menn, sa k gen. Epi depi n bon sou yo, n ap chanje blòk. Se sa k gen mesye, mwen menm mwen fè nou kwè menn. Non. Men bon, wè ide sa mesye, sa se yon bon bagay li ye. Egzakteman menn. Mesye, n ap Yeah man. Nou ap met sou nou. Sa k gen, pral brase baz. Tèlman m ap byen pran swen m pou m abiye la rasta. M santi bon mesye. Se yon bagay pa li mesye, m met chapo nan tèt mwen, m pa konnen. W ap met vès? M pa met vès menm. Kòman fè pa met vès la? Pa gon moun legliz. Enben lè m pa met vès la, kòman yo pral fè kwè nan moun yo? Sitwayen nou ye mesye, nou nan lari a la, 3 sitwayen mesye. Mete vès. Depi m ap parèt, m ap tankou dyaspora. Ou pa ka pa kwè moun. Bèl senti yon bèl bagay mesye, pa gen pwoblèm menm. Mwen menm m te gentan moun sa yo. Afè pa brase a la mesye, mwen pa met taktik, pa brase pwazon. Pa brase baz. Met taktik la sou mesye, pa brase. Se telefòn vini, laptop vini, pa brase. Moun nan pa sa l ap, kèlkeswa sa l pase. Wè la, menm kan moto mesye, m pa gen bagay sa wè. N ap pran bon kòb la mesye, m pa konn, n ap sòti, n ap leve atè a mesye. Afè pa brase a mesye, afè pa brase a mesye. Mesye, nou pa fè kou manke sèlman. Non baz. Mesye, bon bagay sa. Vin fè bon kòb la, vin kite blòk sa. Bon bagay, wi, e sa li. Wè depi w fè bagay la, ou jere lokal ou lontan. Wè mesye, nou pral di konsa nou sòti Etazini, nou sòti Larisi, nou sòti an Almay, tout peyi a nèt mesye. Pou n kapab, ou konprann? Mesye, depi maten, mesye, ey, lè m sou wè m fre, mesye, m fre la, mesye. Wè kay sa m pote la, ou konn poukisa m pote kay sa? Èske m konn poukisa? Ou pran nòt. Bagay konsa li ye. Se sa li ye. Nan sa k ap pase a la, baz. Jan moun nan pase, n ap ba l dyalòg. Men se pa, nou pa pral sou vyolans. N ap ba l moun nan dyalòg, dyalòg ak taktik nou menm. N ap pran sa k sou li a. N ap pran sa sou li a, monchè. Alèz, man. Bonswa, demwazèl. Wi, bonswa, kòman nou ye? Bon, nou la nou menm. Poze, bon, kòman ou an pase, ou pa menm salye nou menm. Ah bon, m panse m ta pase m gen pwoblèm, m pa konnen. Se pa avè nou, si yon bagay nou ka ede w. Ah bon, m pa kwè n ap ka ede nou paske m pase plizyè kote deja m pa jwenn yon rezilta. Oh, cheri, ou pa respekte, ou genlè pa wè vizaj nou, ou kanpe la, chita la, ou pa wè vizaj nou. Non, m wè vizaj nou, men m pa konnen. Wè nou menm? Nou regle kèlkeswa pwoblèm moun nan genyen, nou regle l nan tout sans nèt. Ok cheri, èske ou ka di nou ki pwoblèm ou genyen? Wi, telefòn mwen gen pwoblèm paske bouton an rache epi tou ekran an dekole tou. Men w ap pase la, w ap salye nou bagay. Non, m te prese paske pitit mwen grangou, m pa t degaje m ap fè manje pou li. Ok, ebyen m panse ou byen rive. Depi ou kwaze avèk nou twa sa, lè twa fwa ou byen rive. Mwen pale avèl li mato mwen. Mwen bèl ti, bèl ti moun. Cheri, ban m di w. Dakò. Telefòn nan, si w gen kòb, nou ka menm refè telefòn nan pou ou. Oh, refè telefòn, kòman sa? Kòmsi n ap pran sa nan men w, w ap ban nou ti kòb, epi n ap voye, n ap. Nou sou serye? Oh, wi, n ap transfere telefòn pou ou, epi n ap refè l. N ap ba w lòt telefòn, epi n ap pran sa. Ah, ok, konbyen kòb sa? Se kòb mwen vrèman triste. M pa bezwen montre nou li, lè sa? M ap oblije montre nou li? Mwen ba nou se, non, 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 non. An pa fè sa. Bouton rache nèt. Non, sa, e refè n ap refè, paske nou menm, nou menm se telefòn nou fè, nou fè telefòn, nou ranje telefòn, nou fè telefòn. Sa vle di ke lè w ban telefòn nan, nou pa al pran pyès met ladan l, epi nou ranje, nou refè telefòn nan. Konbyen? 500 dola pou m ba nou? Ah, ebyen, ok. Atann, kilè m ap retounen? Bon, ban m di w, lè ou parèt la, mande pou lè 3 fè. Les trois frères. Donk nou pare pou mande pou les trois frères. E la nou toujou poze nou, ou konprann? Sa vle di ke pou ou ka plis asire nan nou menm, kenbe sa pou ou. Ou mèt jis ban m non epi tout bagay ap bon. Nimewo telefòn ou. Se Juliette, non, telefòn nan nan men l, non. Ou pa gen lòt telefòn? Non, sèl li menm. Pa gen pwoblèm, Juliette. Pa gen pwoblèm. Depi ou retounen la, e la nou toujou poze. E la nou poze. Se la nou toujou poze. Men èske ou pa gen, kòmsi, ou pa gen okenn kòb sou ou menm, kòmsi pou ta, konprann? Non, non, li ban m kòb, li ban m kòb la deja? Ebyen, sa m ap di madanm, fò w ta fè moun pa avans, ou ka di bagay sa. Fè sa, fè sa. Voye moun pati pou yon ti kras kòb. Ou vle pati al Etazini, al Kanada, al an Frans, Almay, nou fè w pati pou yon ti kras monnen. Konprann, si w menm gen, si w, bon, ou ka menm pati gratis menm. Dakò, m ap sa nou fè. Mwen panse ou konn non an deja, se les trois frères. Les trois frères. Dakò, madam. Ok, bye bye chérie. Bonne journée. Dakò, dakò. Byen, chérie. Sa nou gentan fè yon premye pa. E sa m ap di, kounye a ti chita lakay tout je, kisa n ap viv la? Wè sa se meyè djòb. Menm, wè mesye, wè kounye a, mesye ta ban m yon djòb nan palè nasyonal m ap ale. M pa bezwen l monchè. M ka brase. Nou chita la nou jwenn telefòn. Wè sa n ap pale a li poko itil, li poko itil mwen la non. Pa m nan pou m wè nan men m la baz. Sa k gen tò? Men, jere tèt nou a midi a. Oh. Talè, talè, konbyen, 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 500 dola, non, monchè, konbyen ta ba nou? Konbyen, konbyen moun, mwen konsan 650 dola. Ok, mèt kenbe l, mèt kenbe l, mèt kenbe l nan pòch, mèt nan pòch, aprè n ap vini, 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 vini. Mwen achte manje met nan kay la avè l. Ou fè m nève la. Kòman nève pou kisa menm? M gen pwoblèm a sa wi menm. Ap pran 150 dola ba mwen a Wando. Konbyen, konbyen, konbyen ba ou la? 500 dola li ye? 500 dola, si nou bay 150 dola. Konbyen m t ap ba nou? Mesye, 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 silans. Kon pa pase la pou pase a fè diskisyon. Anben, e sa m di w la menm. Poze mesye, m pa ka gen tèt cho pou sa, tande papa. Sa pa ka fè m nan kont mesye. Bon, m pa gen pyès kounye a li gen pou li pral fè diskisyon pou li menm. Bon, m a tchek jere nou, monchè. Alò, sa ou rantre byen ta lakay la. Sa w di l? Ah, m pa di l anyen. Bon, li di m e kay sè l li te ye. Bon, m pa di l anyen. Tèt chaje. Fòk ou pa pran sa nan men l wi. M ap oblije, m ap pale avèk li wi, ou konnen. Li Mwen e frè m nou ye, gen yon pakèt bagay. Sa li ye. M p ap kapab avè l, non. M p ap ka viv avè l konsa. Ebyen ok, sa ou konnen. Oh. Medam. Wi. Oh, bonswa. Salut. Kòman nou ye? Nou anfòm. Bon, bèl timoun tankou nou, nou tou sanble avèk ti amerikèn konsa n ap pase sou nou la, nou salye pa salye lè twa frè. Kòman sa lè twa frè? M twouve sa biza, kòman sa? Si. Bon, ok cheri. E, ou ka pa konnen sa k vle di lè twa frè a. M panse ke w ap Ok, lè twa frè a se yon team. Ok, se yon team ki rele konsa, yon team lè twa frè. Sa vle di, rezon k fè m bay team nan rele konsa, se paske sa n ap regle an, fòk se konsa pou m ba l. Se konsa pou non an al avè l. Ok, nou fè moun vwayaje pou ti kras monnen. Ok, sa vle di nou refè telefòn tou nou. Telefòn ki gen pwoblèm. Men an Ayiti, teknoloji a pa avanse pou sa. Ya, nou pa viv Ayiti cheri, n ap viv Ozetazini, men nou vin la pou n ede jèn. Kòm si yon moun ki gen pwoblèm tou, pwoblèm telefòn, ka gen pwoblèm laptop, nou kapab ede w, nou ka refè yo pou ou. Ok, m konprann sa. Ok, medam. E se pou m te nou t ap pale de Ayiti. Paske nou menm se bagay sa. Èske se peyi a nou ta renmen kite, se mwayen nou pa genyen pou sa? Egzakteman, nou ta renmen kite peyi an paske jan kòmsi peyi an ap devlope an, donk li pa ofri nou anyen, nou t ap pale de sa, men poukisa ou antre nan sijè sa ansanm avèk mwen? Paske n ka ede w cheri, si n pa t ka ede w, sa pa t ap konsène nou menm. Sa m kòmanse fè la, paske ou konnen bagay se. Donk, avan tou, m se Lovedjee, m vin wè nou pa mande m non m. Lovedjee, ok. Lovedjee kisa, eskize m wi, Lovedjee kisa? Pierre. Pierre, ok. Sa w la? Sa w? M se amerikèn wi. Ok, donk sa vle di ke de pawòl pakans ke ou wè nou t ap pale an, m jis vle kite peyi an, men mari mwen te gentan gen e sa nan tèt li deja pou nou lèse peyi a pou n al nan yon lòt. Sa vle di ke m te tou ap eksplike sista m, m te tou ap eksplike sista m pou nou kapab pale sa avèk mari m nan, pou m fè l fè plis bagay, ou konprann sa m di w? Bon, nou menm lè twa frè, se bagay sa yo nou vle fè. M panse ou menm ansanm avèk mari w la epi sè w la w p ap bezwen anpil kòb pou fè sa. Ok. Konbyen kòb nan gen bezwen? Bon, si w gen 10 000 dola ameriken sèlman, nou ka fè lòt bò a pati. 10 000 dola ameriken? Lè nou fè lòt bò a, n ap chèche travay mete nou, epi n ap travay aprè. N ap remèt mwen rès kòb mwen. Ok. Se konsa li ye. Ok. Pa Mari m nan te gentan gen bidjè a deja, donk sa vle di ke, men pa ki fason, nou gentan gen tout pyès nou deja, e sèl viza m manke. Bon, nou ka regle sa, monchè. Ok? Nou ka fè sa. Ok? Men pa ki mwayen? Men mwen di w sa deja. Sèlman, w ap bezwen 10 000 dola ameriken. 10 000 dola ameriken. Yeah. Epi pote tout pyès ou vini. Epi n ap rele lòt bò òganize, chèche kay, tout bagay. Aprè yon semèn, 2 semèn, nou ka fè w pati, cheri. Ah, ok. Donk, ou konnen m pa ka pran desizyon pou kont mwen, fòk mwen ale pale avèk mari m, paske m se yon fanm ki marye, m se yon fanm responsab, nou an fanmi. Ok? Men ou konn viv Etazini deja? Non. Paske mwen ou sanble avèk yon ti amerikèn. Kòmsi se fawouche w ap fawouche m. Bon, m di w m bezwen kite peyi an. Ti afwo-amerikèn non. Afwo-amerikèn? Wi, nwa amerikèn. Bon, se blag n ap bay. Ebyen ok, frero, ann voye medam yo ale, men n ap tann ou, al pale ansanm avèk mari w. Kèt mesye, kote madanm mwen, kote sista m? M sot travay, m pa wè madanm mwen, m pa wè sista m. Kote yo do ale? Se yon bagay m pa ka konprann. Se pa yon sèl jou sa fèt nan kay la. Sa fè 3 fwa, lè m sot travay m pa jwenn sista m, m pa jwenn madanm m. Imajine w yon nèg ap travay di, lè m vini, m te ka wè l, l ap mande m pou l ta mande m kòman jounen m te ye, mete ti dlo m mwen pou m benyen. Lè m vini se nan bouch long mi, m pa wè madanm mwen, m pa wè sista m. Se yo k ka konnen kote y ale. Se yon bagay m pa ka konprann, se yon bagay ineksplikab. Nou deja pran non nou, ok? Ebyen ok, wi, m te gentan di sa deja. La, mande pou lè 3 frè. Lòske ou mande pou lè 3 frè, kounye a la, w ap jwenn nou, dakò? Ebyen ok, m pral pran desizyon avèk mari m nan, sa l di m m ap vin di nou. Men telefòn, n ap fè telefòn pou nou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. N ap tann ou la. Dakò. Ok, a tout à l'heure. Ok, bye bye. Bye bye. N ap tann ou. Yo, sa yon premye kou, papa. Mesye, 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 yon 10 000 dola ameriken la, pase. Jezi, mesye, mesye, mwen tèlman kwè nan kou sa, mesye. Mesye, mwen tèlman wè, m pran non. Mwen panse se la, mesye. Yo, yo panse bon bagay. Kaye nan men nou, monchè, n ap pran nòt. Mesye. Pouki kou sa pa pase, mesye? Men bon jwèt telefòn nou pa ka fè, non, mesye. Kou sa pase bon, menn. Epi, ey, mesye, m tou di sa deja, menn. 10 000 dola ameriken sa, monchè, m p ap ba w manti. Ou wè blòk sa, mesye? Blòk sa, nou tou kite l, rasta. Tou kite blòk sa, nou sèlman kite. Medam yo vin ak kòb la pou nou avèk lòt ba yo toujou pou nou ka al fè telefòn yo. Aprè lè nou fin fè telefòn yo, mesye, nou kite zòn sa, nou pati la. Nou vwayaje. Ah, ou pa di kote ou pral fè telefòn. Ou konn fè telefòn, ou ka konn jwèt telefòn. Nan kay a, n ap fè jwèt telefòn. Yo, papa, ann tann medam. Frè m gen dwa fache wi. Ah, e pa blag non. Vini, mwen avè yo, m ap santi dezòd bèt. Se swa m kite kay la, kay la ba yo, ou di mwen se kite kay la. Bonswa cheri. Silvouplè, silvouplè. Bonswa frè. Silvouplè. Sa gen la baby? M sot travay depi 30 minit, m pa janm wè nou. Ki bò nou te ye? Ah cheri, poukisa w fache la? E pa fè wont, m sot travay, olye pou m vini pou m ta jwenn yon moun ta mande m kòman jounen an te ye, ni sista m ni ou menm m pa wè nou pyès la. Ah cheri, pa fache oh, poukisa w fache a baby? Ah. Frè m pa fache. Fi ta di m kote nou te ye kounya la. Oh cheri, ah. Nou te al fè yon ti pwomnad paske ou pa t la. Pran chèz pou chita sista. Cheri, pa Nou te al fè yon ti pwomnad. Fon ti avanse chita. Non, cheri, chita la. M pral esplike nou kote nou te ye depi 30 minit m pa wè. Cheri, ah. Kounya m ap tann nou, ou pa di m ki bò w te ye. Paske depi m vini an m pa wè w, m gentan al nan vwazin nan. M pa wè w nan vwazin nan, paske depi nan travay la vwazin nan rele m, li di m l ap gen yon ti aktivite aswè a. Pou ta jwe pou li. Pou m ta jwe pou li. Pou mwen menm, mwen m konnen w konn tout 10 dwèt ou. M panse se ede w al ede l. M al kot vwazin nan pa. E ou menm sista, ki bò nou te ye? Sista, m te pati ansanm avèk sista m epi tou. Cheri, m gon news pou ou. Wè m sòti an, wouch, m vin yon, ah! M vin yon news pou ou cheri, e pa ti news. Esplike m cheri, paske m konnen w pa ban m move news. Ah, jamè cheri. Donk, cheri nou sòti deyò a pandan mwen a sista, e mwen yon ti pwomnad nou t al fè wi. T al fè pwomnad? Wi. Ou kwè m pa t al a bikini, m pa. Ah, cheri. Sa w di konsa? Donk, se pandan m sòti deyò a, epi n ap mache nan zòn nan, nou pa gen anyen n ap fè, epi m te gentan prepare manje anndan, m te gou, m te met dlo nan douch lan. Men w konn prezans ou manke m tou. Cheri, m konnen prezans ou, prezans mwen manke w, men e pa fòt mwen cheri, m panse w pa t vin bonè. Donk, pandan m sòti a, epi nou kontre ak 3 mesye ki chita. Mwen menm, ou konnen m te gen pou m pati pou n al Etazini. Wi, m konnen sa, n ap fè bidjè pou sa, cheri. Egzakteman. Kounye a, pandan n ap mache, epi m tou ap pale sista m, m di sista, nou pral bèl, sesi, konsa n ap di. Kounye a, mesye yo rele nou, li tande sa n ap di an. Kounye a, mesye yo di nou bonswa. Li di nou m sanble yon afwo-amerikèn, li di sista sanble yon amerikèn. M etone, m di o, kòman sa? Kounye a, se lè a, mesye yo ap di m yo se 3 frè. Yo rele lè 3 frè. Oh. Lè 3 frè, cheri. Kounya, se pandan m ap di, kòman lè 3 frè a, yo di m yo se marasa, yo se pitit yon sèl manman, yo fèt menm lè, yo di m yo se amerikano, latino, e la suiso, chino. O. Wi, yo konsa, kòmsi yo di konsa, yo vizite tout peyi yo, yo tou, kòmsi yo rele yo konsa, yo pran rezidans tout peyi yo, nèt yo rezidan. Nèg sa yo se sispann yo bay wi, nan bò bann nan. Tout se o etonman wi. Ban m di w, cheri. Ban m di w frè. Yo di ke si nou gen 10 000 dola, n ap ka pati. E nou tou lè twa, n ap pati. Epi nou pa bezwen anpil kòb. Yo fè, yo refè telefòn, yo refè laptop. Yo refè telefòn, cheri. Tank telefòn mwen ka bay pwoblèm nan freo, yo ka Wi. branche. Mwen ka refè, cheri. Yo ka refè. Donk nou te di konsa, fòk nou di w sa avan, paske nou konnen nou gen lòd. Nou di w sa avan. Ok, cheri, m konprann tout sa nou di yo. Men avan tou, mesye sa yo, depi kilè nou rekonèt yo? Ah cheri, jodi a n rekonèt yo, men pou fason yo pale cheri, bon, byen ke aparans konn twonpe, men sa isi pa twonpe, paske pou jan m wè mesye yo, Ou di sa isi pa twonpe cheri? Wi, pou jan m wè mesye yo, yo pale byen, mesye yo fre, m pa kwè m yon moun ki ta sou fè kou blofè, yo pa konsa yo ta ye. Imajine w ou jwenn 3 moun, yon sèl jou soti ou jwenn 3 moun nan lari an, yo gen menm non, epi tout non kote yo vizite yo fini pa o. Cela veut dire que se yon dosye ke m pap dakò. Ou tande sa m di w la cheri? Ou pap dakò? M pap dakò, paske nou fenk wè moun yo, nou pa konn kiyès yo ye. Sa k pou di nou e pa 3 blofè k ap mache? Yo bezwen pran telefòn moun, yo di nou yo fè telefòn. Nèg sa yo, ki nèg nèg sa yo ye menm? Ki tip de nèg yo ye? Èske n te konnen yo avan? Sa fè m plezi vrèman nou vin di m sa. E ou si sa, sa w panse de sa? M dakò freo paske m bezwen soti Ayiti a imajine w gad tèt mwen menm plen m pa ka genyen gade zong mwen m pa ka fè zong mwen se pa de bwa m ap jwenn travay epi ke m ap bèl m ap nòmal. Wi se vre, se yon bèl ide. Kòmsi nèg yo, yo toujou gen bèl pawòl, bèl pwomès y ap fè nou. Men gon bagay ki di w, chemen long pa touye mèt li. Ou konprann sa m di w la? Se vre, depi nèg yo fin di nou sa, nou te gen dwa renmen ale aswè a menm. Men nou pa konn kiyès yo ye. M gen bidjè avè nou deja, Bondye konn kilè l ap voye nou soti Ayiti, l ap fè nou soti Ayiti. M pap dakò, m pap dakò avè w. Mesye yo, cheri, yo di y ap bay Pakistan pou nou sou 8 jou. E bon bay kounye a non cheri, 8 jou. 8 jou. Men nou gentan gen tout pyès nou la cheri. Se sèl viza y ap met pou nou wi beb. Cheri m pap dakò. Cheri, l ap bon pou nou. M konnen l t ap bon. Kit li t ap bon, kit li pa t ap bon, m pap mete dwèt mwen nan sa. M pap tranpe men. Ok cheri, ki desizyon w? M pap dakò. Kòman w pap dakò a? M pap dakò sa, m pap dakò. Paske imajine w, sista m ki pi piti pase w, ou ta ba l yon ide. Cheri, se yon bèl ide m ba li. Men poukisa w pa dakò? M pap dakò. Mwen menm m di w m dakò. Wè, desizyon m pran. Si w pa dakò avè l, swa w kite kay la oubyen w dakò avè l. De chwa. Cheri, m gentan rele gason deja. Si m di w m pa dakò yon bagay, Fò w ka soumèt ansanm avèk mari w cheri. Ah cheri, m soumèt avè w, m konnen m marye avè w, m soumèt avè w paske a te di m sa, men yon desizyon m pran m pa ka, oh, poukisa w kont mwen? W ap kite avè m poutèt, w ap kite m poutèt 3 blofè sa yo oubyen non pa konn kiyès yo ye? Cheri, e pa blofè mesye yo ye, m kwè m ap pati, m vle kite peyi a. Se swa w kite kay la oubyen w aksepte avè m. Sa m kite kay la se ou prefere kite avè m pou mesye sa yo? Se swa w mete w deyò oubyen mwen menm ou dakò ansanm avèk mwen nou pati. Cheri, m pa gen pwoblèm cheri. Epi cheri mete w deyò nan kay la paske ou mèt. Deyò pou nèg yo? Ou mèt mete w deyò cheri, m pa ka. Bon se 3 yo pwochen cheri. Bon m ale. M ale, mete w deyò. Pa gen pwoblèm, kite kay la pou nou. Ah? An fè pou ou. Sista sa misye ap di m la. La ou pati. Cheri gen 10 000 dola anndan bifèt la, laptop li a, telefòn li an, plis li te gon kòb sòl, kòb moto l yo met nan pil moto l yo gen l ap vann tout nou pati. Oh sista, ou te gentan fè sa deja? Cheri, wi mesye yo n ak tout pran kòb yo la, nou pral annik ouvri bifèt la la nou pran kòb yo cheri. Nan banm chache kle a, paske mwen m pa ka oh. Men kle a. Kèk sa fè n kanpe la men, pa vini. Baz, ou twò cho men, ou twò cho baz. Ou twò cho men, gen la sou kote ke yo te men. Baz, y ap pran telefòn, y ap pran laptop, y ap vin ak tout bagay menm. Nèg la pa gen machin tou mesye. Si nèg la gen machin tou, l ap vin ak machin nan tou. Ou menm k ap vin avè yo frè. E kòb la te enterese m la. Pa machin la. 10 000 dola sa mesye, li te sipoze gentan kase nan mouda pòch mwen deja papa. 10 000 dola baz, 10 000 dola, valiz sa l ap tou mete nan valiz sa. Ah mesye, pasyans mesye oh. Ou toujou ap di moun twò pasyans. Bonswa les trois frères. Bonsoir les américaines. Kòman nou ye? Nou anfòm wi. Ok, ok. Wi, m manke ale la. Se Oh. Non, gen lòt travay, gen lòt travay pou m fè toujou. Non, sa w konnen, mari mwen an, m pa t panse si l te gentan sot travay. Lè m vini, fòk mwen te ka pran tan pou m te pale ansanm avèk li de afè vakans lan, de afè kòb, nou konnen se li menm ki pou bay. Ale, ale. Donk, m pran desizyon, li pa dakò. Li kite m. Mwen Ah bon, misye renmen mizè menn. Nan vye peyi sa menn pou misye ta kite l, misye ap. Li di m konsa, se swa m bon, m pran desizyon pou kont mwen oubyen m kite kay la. M di m te mèt kite kay la paske m bezwen sòti nan mizè. Paske mwen menm destinasyon m pa pou an Ayiti ankò. Ok, mwen vin ak tout bagay. Pyès yo, epi kòb la, e kòb la. Telefòn sa pran Nou pa ranje telefòn nou, sa nou fè telefòn. Ok. Donk, nou te di m 10 000 dola ameriken pou twa, pou nou twa, sa vle di ke mari m nan pa ale. M te mèt kenbe 3000 dola, m ap bay 5000 dola. Non, ou pa bezwen kenbe l. 3000 dola, e pa sifi l t ap sifi pou nou twa, wi. Men nou t ap jis met rès la pou nou. E pa sifi l t ap sifi. Si w gen 10 000 dola la, ou ka toujou ba nou 10 000 dola. Pou nou de a? Pou nou de a. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Ok, kounye a bon mwen randevou ki lè vwayaj la, e pote papye nou, paske tout pyès nou ladan. Avan tou m ap di w. Pa gen pwoblèm. Bon, m panse jodi ki jou? Jodi dimanch. Dimanch, lendi, pa demen lendi a non. Lòt lendi a. An 8 jou, an 8 jou. W ap vini, w ap prepare tout bagay. Men èske tout bagay yo ap gentan prepare? Wi, petèt sa m ba ou. Ap pran yon semèn pou nou prepare bagay sa. Epi ok, pa gen pwoblèm, m panse ke m prale, m pral prepare bagay mwen, malèt mwen. Epi kòm m te gentan gen tout bagay sa yo te gentan ranje, paske se yon bagay ki te sou pye. Epi ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, m ap di nou sa tou, Amerikèn yo. E lè nou rive, nou pral fè nou vizite Kanada avèk Frans. Ok. Apre kèlke jou, nou pral Kanada oubyen Larisi, sa nou renmen. Ok, mèsi. Dakò? Ok, lendi a kilè? A 6 è. A 6 è, w ap vini. Men w ap gentan vini a 6 è, men a 8 è, kòmsi pa posib. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Orevwa. Amerikèn, bye bye. Fè kòb sa wi, mesye. Ann fè nou pa m deplase. Bon, bon, toujou, baz. Pa fè sa, monchè, pa fè sa. Sa te la, manman. Wè sa la? Pa nan diskisyon la, manman poze. Yo, mesye, 2500 dola pou chak. Apre sa, e 10 000 dola li ye, men. Oh, 500 dola, men se sa m pale la. Konbyen kòb, konbyen kòb pou mwen, gen ti fanm? Ou pral fè sa, wi. Hein? Ou pral fè sa. Mesye, bon, mesye, pa fanm li ye, men. Bon, mesye, m konnen gen plen ti fanm nan lari a, mesye. Mwen pa gen djòl. E ti fanm sa, men. Mesye, sa Yo, bon, m di w bagay. Mesye, sa n ap fè a? Mesye, m ap bay, m ap bay chak 3000 dola. Se pa sa m vle, mesye. Sa m di la? Yo, kòb sa menm, men sa m di w la menm. Telefòn yo, n ap vann telefòn yo. M pa bezwen telefòn. N ap vann telefòn yo, nou poko wè kòb la, n ap pran kòb la, n ap pati ansanm avè yo. Nou retounen tout dezòd. Lè medam yo vin la, m pa konn ki chèf. Mesye, m pa konn ki Non men, ki bandi k ap vin la, k ap vin dèyè nou la, non men. Wi, fò m al dèyè telefòn nan, m pa konnen si mesye yo la, fò m al gade. Oh, kot mesye yo? Yo di m n ap jwenn yo la, jodi a fè m 5 jou m ap mache dèyè telefòn nan, m pa ka jwenn. Sa mesye sa yo fè m? Yo di m yo lè lè 3 frè, m pa konnen si yo ka ban m manti. Se sa se yon blofè yo ye wi, se yon bon blofè. M ap rete bat bagay sa non paske telefòn nan m ta pèdi deja, m oblije fè m pa sa. M oblije retounen lakay mwen paske yo vòlè telefòn. Mezanmi. Ann ale, sista, ann ale. Mezanmi cheri, ann anbrase nou, ann ale, ann ale. Sista, ou pa vin pi wo pase w. Ann ale, manman. Yo met malèt la la. Kot mesye yo, sista? Wi, mezanmi, malèt la kraze. Sista, m pa wè mesye yo non, sista. Ebyen non, li 6 è, cheri, menm 6 è 30. A 6 è 30 nou kite lakay la? Oh. Dat sa, cheri. Men sista, ou di 6 è 30 si n ap pati, fò n ta gentan jwenn mesye yo. Bon, mesye yo sanble ou konn yo fatige, y ap mache ri nou pakèt bagay vakans. Sista, fò pa di m sa, sista, mwen menm kè m pa anpè, sista. Cheri a, m panse ke y ap vini poko 7 è, cheri. N ap swiv. M ap fè di m t ap. Si mesye sa yo se blofè yo te ye. Kisa w pral di avèk frè m? Sa w pral di avè yo? Bonswa madam, silvouplè m pale w. Donk, e ou va ekskize mwen, donk m kanpe w sou wout ou. Se la ke mwen te gen yon randevou avèk 3 mesye, les 3 frères. Sa vle di ke nou te gen yon bagay ke nou t ap regle ansanm avèk yo. Kounye a la, yo te ba nou randevou a 6 è, jodi a fè 8 jou. Kounye a la, epi nou vin la maten an, men bagay nou ranje la, yo te ap pote yon bagay vakans pou nou. Epi nou vin la, m pa wè mesye yo non. Non. Kijan mesye yo rele? Les 3 frères. Jodi a fè m 3 jou depi telefòn mwen deranje, epi mwen pase la m wè 3 mesye. Twa mesye byen chèlbè, yo byen fre, m ap pale avè yo, di m wi, yo ranje telefòn, yo ranje patans, yo ranje yon pakèt bagay, epi m di ebyen, mwen avèk yon ti pitit mwen, t ap pase la. Epi tou m di ebyen pa gen pwoblèm, konbyen kòb pou m ba nou pou nou ranje telefòn nan? Mwen yo di m ba yo 500 dola, m ba yo. Lè m fin ba yo nan demen lè m retounen m pa janm jwenn telefòn nan. Aprè m retounen sou 5 jou ankò m pa janm jwenn li non. Kisa? Kisa? Telefòn mwen an pèdi, yo vòlè telefòn nan. Mesye sa yo sa ap mache fè yo, yo rele lè 3 frè. Lè yo di nou lè 3 frè, m pa konn sa sa vle di di non. E 3 moun k ap mache vòlè afè moun. Sa ki sa pase a freo? Kounya la nou te gentan bay kòb tout bagay. Kisa? Cheri. Oh, gad yon papye. Oh. Bonjou, bonswa. Nou ekri lèt sa ki te pou nou. Kèlkeswa moun ki ta rankontre ak lèt sa, ki rekonèt Lovedji ak Pankti, oubyen ki rekonèt mari Lovedji an ki se Saonn, ebyen, wa bay yo pou nou. Ebyen, nou vrèman dezole pou sa ki pase an. Se pa t on bagay ke nou te prevwa ta fèt. Nou menm lè 3 frè, nou te vini sou sòl ayisyen an pou n te ede an pakèt moun vwayaje. Men, sa mal pase, paske Ameriken avèk tout lòt nasyon yo, Fransè yo, depi a minwi yo voye yo vin chèche nou. Malgre nou fè an pakèt tantativ pou nou rete tann yo, men sa pa rive pase. N a eseye konprann nou. Bondye ap ede nou vwayaje. Nenpòt ki lè nou ta retounen ankò, kòb nou an p ap pèdi. Pa fè mal, paske Bondye pa kwè nan mal. Ebyen, avèk pasyans, kouraj, n ap rive, n ap vwayaje nan lè nou sipoze vwayaje. Eseye konprann nou. Nou se 3 frè, n ap retounen ankò sou yon lòt dosye. Pran pasyans, rete, tande, e toujou pran nouvèl sou radyo, paske n ap lage an pakèt nouvèl sou lòt radyo yo. Ebyen, se poutèt sa nou ekri nou lèt sa, pou n konprann tout sa k pase an. Se pa fòt nou. Mèsi, mèsi, mèsi e kòdoleyans.